¡Es revoltear a los menores! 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 Bonswa, bonjou, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi Kris. Mwen deja di w byenvini sou chanèl la. San inyon pa gen fòs e mwen di w mèsi anpil, anpil. Ak rekonesan mwen di w mèsi e m di w byenvini e m apresye sa dèske w ap ede nou fè travay sa. Mwen wè m pa pou kò m, m gen moun ansanm avè m, mwen di nou mèsi, mèsi anpil. Kontinye konsa e Bondye li menm ap beni nou. Se youn ede lòt, se avèk fòs, avèk tèt ansanm n ap avanse. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou ou e m panse gen anpil nan ou menm ki kapab wè l deja. Mwen menm sa k fè m fè l pase se paske m pote yon konsèy avèk yon mesay ladan l pou tout Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan Repiblik Dominikèn avèk gouvènman nou yo paske nou p ap janm rete tann pa fè mesay sa a pase paske mwen menm m s on Ayisyen tou. M s on Ayisyen, m dwe goumen pou pèp la. Lè yon bagay pase mal lè Ayisyen mwen santi m mal paske tout Ayisyen se nou se nou soti yon sèl kote e nou tout Ayisyen nou se yon sèl. A vle di se nou youn ki pou soufri avèk lòt, ki pou ede lòt, ki pou fè nou kapab avanse. Enben mesaj m ap fè pase akoz de videyo sa a, jan w deja wè a, ou wè se yon Dominiken k ap ouvè kout baton sou Ayisyen akoz yon erè ki pase. Akoz yon erè ki pase. Enben ann pran intwo videyo a pou w kapab tande konsèy sa avèk mesaj sa n ap fè pase. Byenke ke ou pa t konnen sa ki pase nan videyo sa, sa k pase se yon Ayisyèn ou yon Ayisyen kèlkonk ki kite yon recho limen. A vle di jiske recho l kite limen an, epi sa vin pwovoke yon pwoblèm nan zòn nan ki vin fè kay pran dife. Se yon kay, kay yo gèlè te kole ansanm, enben yon lòt kay vin pran dife. Jis gen anpe moun ki sou etenn dife a, daprè sa nou wè nan videyo a, e gen yon gwoup tou ki vle bat e lòt Ayisyen k nan zòn yo. A vle di la si w ap gade w ap wè misye ouvè kout baton sou plizyè Ayisyen la ki nan zòn nan. Ayisyen yo te kapab defann yo, men al defann yo. Kouman yo pral fè defann yo? Yo pral tiye tout, yo pral tiye yo paske gwoup dominiken sa yo ta ouvè kò yo la. Y ap pral tiye Ayisyen sa si ta kòmanse fè yon bagay, poutèt sa wè yo pran kout baton, yo oblije rete avèk kout baton an paske yo pa kapab fè anyen. Non plis yo pa kapab fè anyen e non plis tou yo pa gon gouvènman, yo pa gon moun ki pou pale pou yo. Se la pwoblèm nan ye a. M ap montre w kote bagay la tèrib la. Si te yon dominikèn ki te lakoz sa rive, li te boule kay ayisyen an ou yon kay ayisyèn, ou pa t ap tande way, ni anyen pa t ap pase. Tout moun t ap rete bouch be. E menm ayisyen yo pa t ap kapab tire kou di anyen. Si yo ta tire kou, yo t ap demi tiye yo menm. A vle di la pou demontre w ke nou menm nou pa gen valè nan peyi a, nou pa gen respè, nou pa gen, nou bon, m te kapab di nou lage nan yon savann, nou yo lage nou. Akoz nou pa gen yon moun, e yon pèp, nou pa gen yon moun, yon gouvènman k pou kanpe pou nou, nou pa gen moun dèyè nou, se poutèt sa bagay sa yo ap pase jounen jodi a. A vle di, yon erè pase, tout Ayisyen pran kou e tout Ayisyen, a vle di la, yo pou mouri. Men, m pa kapab di anyen nan sa, kòm Dominiken yo nan tè yo, e nou k vin drive lakay yo vre, lakay nou pa genyen, nou oblije, nou oblije. Men m konnen gen anpil nan ou se kè w sere, e pa rete w ta rete vre. M konnen gen anpil nan ou k ap di, a, sa konn pase deja, o, yo toujou, Dominiken yo toujou ap maltrete Ayisyen, e zak sa yo toujou rive pou Dominiken ap fè nou sibi. Men, mwen menm nan panse pa m, pandan gouvènman sa moute la, pandan prezidan sa moute, bagay yo vin pi di pou Ayisyen. Ayisyen nan mawon, Ayisyen ap pase mizè, bon kounye a la se kout baton. Pi devan ou pa konnen kisa k pral fèt. Paske, lè n ap gade pou n wè yon erè yon Ayisyen ou Ayisyen komèt nan Repiblik Dominikèn, sa vin fè ke plizyè Ayisyen sibi. Sa vin pèmèt ke inosan mouri pou koupab, sa vin pèmèt ke inosan tou pran kou pou koupab. A vle di ke pafwa yon grenn Ayisyen fè yon bagay, anpi anpil Ayisyen mouri pou sa. Li pa ta dwe konsa. A vle di la nou wè ti dife a Ayisyen ou Ayisyèn nan kite pran. A vle di l bilye sa, yon bilye, bilye l bilye, li pa t ap janm fè espre pou l ta kite yon dife limen nan yon kay. Sa vle di sa yon bilye, a vle di sa te gen pou l te pase. Anpi pou nou wè konbe Ayisyen k ap sibi akoz de bagay sa. Men, nan refleksyon pa m, mwen wè bagay yo pral pi di pou nou. Nou wè l konsa, men nou ta dwe panse yon lòt jan. Pou mwen menm, antanke yon jèn k ap viv nan Repiblik Dominikèn, nou tout Ayisyen ta dwe panse yon lòt jan. Nasyon kòmanse depiste nou kounye a. Nasyon kòmanse pa vle wè nou. Nasyon kòmanse ta vle, li pa ta vle pou l ta wè yon grenn Ayisyen nan peyi a ankò. Menm si n konnen bon bagay k ap fasil pou yo ta di y ap retire tout Ayisyen nan peyi a, men nou menm ki nan peyi a k ap viv, ann viv yon jan nou wè ki konfòm. Ann viv yon lòt jan pou nou kapab jere sa n ap fè a. Paske mwen menm m pa kapab di nou ale Ayiti. Paske Ayiti pa gen anyen ladan l. Pa gen anyen, pa gen travay. A vle di y ap meprize nou konsa nou oblije rete la. Y ap bat nou, y ap joure nou, nou oblije rete la paske nou tounen sanwont. Nou tounen sanwont, se pa fòt nou. Paske pa genyen vre Ayiti. E gen anpil nan ou menm vre, depi ou tande bagay sa yo ap fèt, ou wè y ap fèt, ou ta renmen ale. Men w ap panse kisa w pral fè. Bon mwen menm, sa m te kapab di nou, nou menm Ayisyen, Ayisyèn nan Repiblik Dominikèn, mwen konnen nou pa kapab ale Ayiti, e Ayiti pa genyen, ou ta vle al nan yon lòt peyi ou pa gen mwayen posib, mwen menm m ap pote yon konsèy pou ou nan diferan zòn ou rete a nan Repiblik Dominikèn. Bon, mwen menm konsèy m ap pote pou Ayisyen, Ayisyèn nan Repiblik Dominikèn, e nou pa gen yon gouvènman k ap rele apre nou nan peyi Repiblik Dominikèn. Nou pa gen yon moun ki kanpe pou nou. E nou pa gen yon moun tou, ou ta di ki chonje nou la. Paske m te ka di nou la, nou la. Men nou ta di nou san paran. Enben konsèy m ap pote pou ou se jis ke si ou ap viv nan yon zòn ou wè gen anpil dominiken ou dominikèn ki pa vle wè nou la, chache yon lòt kote pou abrite w. Paske yo di w atansyon pa kapon. Paske lè w fè atansyon, ou pwoteje vi w. Paske si w wè Dominiken ap aji konsa, pi devan l ka pi tris tande. Ann prepare nou depi kounye a pou l pa pi tris demen. Paske, lè w ap gade w wè Dominiken sa ouvè kout baton sou Ayisyen sa yo. Ou panse si l te gon manchèt li pa t ap antre kout manchèt sou yo? Ou panse ke si l te gon kouto li pa t ap antre kouto sou yo pou l te pike yo? Avèk gwo kout baton sa l t ap antre sou yo a? Anben mwen menm, m pote konsèy sa pou ou. Si w ret nan yon zòn, ou santi w ret nan yon batey, gen twòp Dominiken, ou santi Dominiken yo vle leve kont nou, chache yon lòt kote pou abrite w tande. Paske pa gen espwa pou di gouvènman pral pale pou ou, pa gen espwa pou pral di gen otorite ou gen prezidan pral pale pou ou. Veye tèt ou anvan ke ou panse de bagay sa yo. Paske lè n ap gade nan peyi a la, de jou an jou dominiken an vin chanje. E de jou an jou dominiken an li menm li vin pi mechan akoz de nou menm nan peyi a. Ann chache aranje nou, ann nou youn renmen lòt. Ou menm ki pat byen avèk ayisyen parèy ou ki te kole ansanm avè l la. Ou menm ki pat byen avèk on sè w, ou on matant ou ki menm sa avè w, ou ki te kole ansanm avè w la, anben chache met tèt nou ansanm nan peyi a tande pou nou kapab viv ansanm. Paske si dominiken leve dèyè nou konsa pap gen bagay pou di konsa o m èlmi avèk sa, ou èlmi avèk sa. Non, se youn ede lòt. Ann chanje bagay yo tande. Ann chanje fason yo. Mwen menm konsèy m pote pou ou, si w santi w mal nan zòn sa, chache yon lòt zòn ou santi ki pi frèt, dominiken an ti jan kalme l nan sa pou w kapab pwoteje lavi w avèk timoun ou. Paske m konnen gen anpil nan nou menm ki gen timoun. Se konsèy sa mwen menm, mwen menm mwen te pote pou ou, pou w kapab abrite w nan yon lòt fason. Bon, Prezidan Jovenel Moïse, mesaj sa se pou ou. Sa n ap fè pase a, m panse l ap nesesè pou chak grenn Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan Repiblik Dominikèn ou menm k ap koute l. Prezidan Jovenel Moïse, ou tande, e m kwè ou wè tout sa k ap pase yo. Mwen menm sa m te kapab di, menm si m pa ka gen fòs, m pa gen fòs, m pa gen kouraj pou m te ka di, e m pral ede tout Ayisyen antanke yon jèn, paske m pa gen nan men m. Men m panse ou menm gouvènman an, pèp ayisyen nan Repiblik Dominiken nesesite èd ou. E ou te vini nan kanpay Luis Abinader t ap fè, ou te vini lè l te vini, lè l te moute pouvwa a, ou te vin asiste. Eben, depa sa ou te fè a, mwen menm antanke yon jèn ta renmen pou fè l tou, pou deplase vin pale avèk prezidan an, pou ak e de bagay dominiken ap fè ayisyen nan Repiblik Dominiken. Paske m pa kache di w gen anpil Ayisyen e anpil Ayisyèn nan kèk zòn yo ye ki pa ka dòmi lakay yo, ki nan mawon jiskaprezan. E gen tou ki pè, gen tou ki santi yo pa alèz. Men y ap panse pou yo ta retounen lakay, men yo pa gen nan men. E y ap panse tou si yo rive lakay kisa yo pral fè. A vle di prezidan an, mwen menm antanke yon jèn, mwen renmen Ayisyen, mwen renmen san m, mwen renmen peyi m. A vle di ke se pa paske nou imilye, e pa paske ke nou fè sa ki mal, pa anpil nan nou menm, e pa paske ke yo trete nou kòm fatra, anpi pou tou trete nou konsa. Non, ou dwe bezwen pèp ou a. Nou pa fatra vre, e valè nou nou pa konnen. Nou pa konn valè nou. A vle di ke m ta renmen pou w fouye yon bouch nan sa. Vin fè yon pale, vin fè yon pale avèk gouvènman ayisyen an pou yo kapab gen pitye pou Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Pase Dominiken an pran nou, m te kapab di se yon fatra l ap choute. Yo pa pran nou kòm yon moun menm. Sa k fè sa? Paske nou pa gen yon tèt. Pifò, lè w gen pitit ou, tout moun wè l nan lari. Depi yo konnen timoun sa a, e lafanmi li, timoun lafanmi, yo ba l respè l nan lari, men lè yo wè timoun nan nenpòt jan nan lari a, yo wè l tankou timoun ki lage, ki pa gen paran, yo maltrete l wi, nenpòt sa yo ka ba l zoklo, yo ka tire l kou, nenpòt sa yo fè a. Men depi timoun de paran, depi yo wè l nan lari, sa toujou ap di, a, se pitit entèl wi. Ou pa ka manyen l. Anben, Ayisyen nan Repiblik Dominikèn, m te kapab di w, yo se timoun lage. Yo kapab ba yo zoklo, yo fwape men nan tèt yo fè sa yo vle. Men l pa ta dwe konsa prezidan. Gade pou wè. Gade pou wè si anpil Ayisyen, Ayisyèn p ap sibi nan Repiblik Dominikèn. Pase chak moun gen fanmi. E chak moun gen yon moun k ap tann yo an Ayiti. Gen paran yo, lè yo tande sa, kè yo ap triste, kè yo pè. A vle di ke mwen menm mesay e konsèy m ta ba ou prezidan, tanpri, antre pou kapab pale nan sa pou pèp ayisyen, ayisyèn k ap sibi nan Repiblik Dominikèn. Pi devan, mwen toujou di sa, sa ka pi tris. E nou pa ta vle pi tris, anben, kòmanse pale nan sa pou kapab aranje koze a. Bon, se tout sa mwen te pote pou ou jodi a, e m espere ke ou kapab fè mesaj sa pase. M ap kite videyo a nan fen an pou ou. Rete avèk Bondye, ke Bondye pwoteje w. Se revoltean los menores. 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 Una nafa que me tienen ahí, loco. Una nafa que yo prendí, Una nafa que han prendido, loco, ahí. Yo he quemado casa, loco, ahí, ahora que con todo. Güey, se levantó. Que no, se van de aquí porque por ello es. Agua, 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 agua. Aquí, loco. Es la manguera que tiene que subir por ahí, los bomberos. Aquel está loco, va, está prendido. Se va a ir toda vaina, loco. Rompe esa puerta. Sí, que rompe esa puerta. Vela ahí, para allá mismo, eh. Que rompe esa puerta. Claro. Diablo, se le fue la casa a Chito con todo. Vete a la casa de mi casa, loco, va a coger fuego, mano. Los bomberos vienen ahí ya. ¡Rompe esa puerta! ¡Rompe esa puerta para que saque ese tanque! Mira, eso ya se va a meter ahí, ya eso ya está prendido todo por dentro. Si se quemó esa, va a subir, ese fue que va a meter para acá. Está lento los bomberos, están lentos. Llámalo de nuevo, a ver. Mira, cuando se quema esta casa, esa, todo eso está en peligro también.